M kwè jounen an fini. E aprè yon bon tan travay, maten nou te resevwa sosyete sivil lan. Dezyèmman, nou te resevwa ekspè ki travay nan kolektivite teritoryal yo. Paske devlòpman Rwandè a, li chita anpil sou kolektivite yo, sou kesyon desantralizasyon, sou kesyon sekirite, sou kesyon devlòpman lokal. Nou te gen ekspè yo ki te vini, yo travay avèk nou. Nou pataje eksperyans pa nou avè yo tou. E kounye a nou sot rankontre tout pati politik yo ki otou de yon fowòm, non sèlman pati ki sou pouvwa la, men tout gwo pati ki prezan nan palman an, se avèk yo nou sot pale la a. E nou fè apeprè 2 zèdtan oubyen 3 zèdtan depi n ap travay pou nou wè kisa n ka fè ansanm. E m kwè jan de inisyativ sa yo, se pa bagay pèsonèl men se pou nou retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Nou gentan wè nan ka Ayiti ye la nou p ap ka retire l pou kò nou. Fò m chèche altènativ. Fò m chèche lòt peyi. E fò m chèche les vrais amis. Les vrais amis. Se nan sans sa ki fè nou prezan. Kounye a nou pral pran repo jodi an. E n ap prepare nou pou demen pou n kontinye rankontre avèk otorite lokal oubyen nasyonal. Se yon fason pou n kapab pataje eksperyans yo yo fè pandan 25 an te gen yon gè isi an. Plis pase 1 milyon 700 moun mouri. Ebyen moun yo pran peyi an, yo monte avè l rive kote yo ye jodi a. Lemonn antye debake isi an. Lemonn antye ap pale de Rwanda ki te pi mal pase nou. Pèp ayisyen, lè w wè nou deplase vin isi an, se eksperyans lòt peyi. N ap gade kisa yo fè pou yo te soti nan sa yo ye e nou menm tou kisa pou n fè. Apa de sa nou konnen, men eksperyans sa yo pou bokou. Epi tou, vrè objektif lan, se soude Ayiti avèk Lafrik. Travay sa se yon travay nou p ap kanpe sou li, malgre difikilte. M te tyen pou nou kanpe jodi an, nou pral pran repo e dè demen nou pral kòmanse travay e de jou an jou n ap kapab enfòme nou sa n ap fè isi a kòm aktivite. Menm lè nou p ap pibliye foto sitwayen swa nou rankontre avè l oubyen ki avèk nou yo, men n ap bay esplikasyon a konpatriyòt nou yo, ke sa ki anndan peyi an, ke sa ki nan dyaspora a, pou n enfòme yo de kisa n ap fè nan Rwanda, e nou gen 4 lòt peyi nou pral vizite ankò avan nou antre Ayiti.